Lè sezon pa m nan te rive, o wi, Bondye fidèl. Tan pwofesi lè a ki rive pou l akonpli, wi, mwen kwè sa, anyen pa ka bloke. Mwen kwè doulè yo fini. Mes bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Pou mwen, se yon gran plezi m kapab avèk ou nan lè sa a, pou m kapab prezante w yon samdi temwanyaj. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap koute nou, nou kontan salye w, nou kontan ansanm avèk ou. E se premyè sòti nou nan temwanyaj pou ane a. E nou remèsye Leseyè pou gras ke l fè mwen menm avèk ou. Jiska prezan, n kapab kriye Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secourus. Malgre talè a la, nou sot asiste oubyen patisipe nan yon fineray yon jèn gason de 37 an, men se pa bon nou bon nou menm pase lòt yo. Se paske nou fè volonte Bondye pase sila ki antere jodi a. Men se yon gras anplis ki Seyè a fè mwen menm avèk ou. E donk, nou kontan pou n kapab rejwenn ou nan yon nouvo mwa, yon nouvèl ane, e nan yon nouvèl semèn. Nou kontan anpil pou n retwouve w. Alò, se ministè entèsesyon, se pastè C. Suckson. Nou kontan avèk ou atravè WhatsApp, atravè YouTube. Malgre pwoblèm rezo anpeche ke nou live sou Facebook, m espere ke Bondye nan syèl kapab beni w, kapab akonpanye w, e kapab avèk nou e pandan e toutolon ministè entèsesyon, pli presizeman samdi temwanyaj. Alò, san pli tade, nou prale devan le twòn, nou prale lapriyè, nou pral envite Lespri de Dye kapab avèk nou, piske li klè pou li di anyen pa bon lè l pa la, e san li tout travay ven. E sa fè ke m pa janm eseye kòmanse anyen pou Bondye san ke m pa kòmanse l pa lapriyè. Fèmen zye w, koube fwon w, ann al lapriyè. Céleste Père en Jésus-Christ, Dieu invisible, incomparable, Agneau immolé, notre Sauveur Jésus-Christ. Nan lè sa, nou kontan pou n kapab nan sent prezans ou, nan okazyon samdi temwanyaj. Nou beni enfiniman paske ou fè aske nou kapab travèse yon ane. Se vre, anpil moun di se te yon ane de tristès, yon ane de dilabè, yon ane tèt chaje. Men an depi de tou, ou te fè nou gras, ou fè aske nou janbe e nou rantre nan yon nouvèl ane ki se ane 2023. Mande w tanpri asiste nou avèk nou. Beni moman sa a. Ou va beni chak byeneme ki pral temwanye. Ou va beni chak moun ki pral koute, sa k pral gade atravè YouTube, sa k pral tande atravè WhatsApp. Ou va beni yo, ou va akonpanye yo, ou va avèk yo, Pè de glwa. E mwen sèvitè w ki dèyè mikwo a, e deja nou pa fòme ase. Men m mande w ke Lespri w kapab kouvri nou, kapab akonpanye nou. Nou pa pral pale sou sa nou konnen, sa nou aprann, men nou va pale sou la depoze di Sentespri. Pè, nou pa fè nou priyè de pawòl sa yo. Par le de Jésus-Christ, à lui seul soit l'honneur, la gloire, la puissance de tous les siècles des siècles. Amen. Byeneme frè e sè, chè entènot, ami des ondes, ou menm ki bèl e branche ansanm avèk nou, nou kontan retwouve w. Nou kontan ansanm avèk ou nan lè sa a pou nou kapab kontinye samdi temwanyaj ansanm avèk ou pou nouvèl ane sa a, 2023. San pli tade, n ap mande w kapab ouvri Bib ou avèk nou, kote nou prale pou se nan Lik, chapitre 4, n ap li vèsè 38, n ap kanpe nan vèsè 41. Lik, chapitre 4, vèsè 38, e n ap kanpe nan vèsè 41. Jezi sòti, li kite sinagòg la, l ale lakay Simon. Bèlmè Simon an te gen yon gwo lafyèv cho sou li. Yo mande Jezi pou l fè kichòy pou li. Li panche sou malad la, li pase lafyèv la yon lòd. Lamenm, lafyèv la kite l. Menm lè a, madanm lan leve, li resevwa yo. Aprè solèy te fin kouche, yo mennen tout moun malad ak moun ki t ap soufri divès maladi bay Jezi. Li mete men sou tèt yo tout, li geri yo. Anpil move lespri tou te sòti sou plizyè moun malad, yo t ap plede rele, Ou se Pitit Bondye a. Men, Jezi te pale sevè ak yo, li pa t kite yo pale, paske yo te konnen se Kris la li ye. Ke Bondye nan gras li kapab beni pawòl sa yo pou edifikasyon nanm mwen m avèk ou. Byeneme frè e sè, chè entènot, ami dèzond, ou menm ki bèl rive branche ansanm avèk nou lè sa a, e nou kontan rejwenn nou nan nouvèl ane sa a, e nou beni non Bondye pou sa. Alò, pandan semèn nan, petèt se pou dezyèm fwa ke w ap tande nou, e ou konn koz la, paske mwen genyen yon matant mwen ki sanse mouri dimanch lan, e sa li yon ti jan te preokipe lespri m, e nou pa t kapab monte. Mèkredi a, nou te fè yon aparisyon kanmenm. Ebyen, jedi a, nou pa t vrèman kapab. Yè, nou te gen yon jèn espesyal avèk legliz Evanjelik Dimon Bèje, paske se te yon jou byen enpòtan pou yo e pou mwen tou, paske se 600 janvye 2013 de preferans ke m te rejwenn yo pou n te kapab met tèt avèk yo, pou n te kapab pastore yo, e ke nou te òganize jèn de priyè pou n te kapab chèche lapwobrasyon de Dye. Sa fè nou 10 an depi ke nou nan zòn nan Kakas, donk n ap preche levanjil, akonpanye legliz evanjelik Dimon Bèje de Kakas. Men sa te vrèman pouse ke nou te avèk yo Lamontay, men nou pa t gen posiblite pou nou te kapab priye, e jisteman, pèsonèlman, pou chak moun alabityèl, pa telefòn. Men kanmenm, nou te leve tout manm ministè entèsesyon. Ki di ministè entèsesyon, ou di legliz evanjelik Dimon Bèje. Paske se yon sèl ministè entèsesyon sòti anndan legliz evanjelik Dimon Bèje de Kakasan. Alò nou kontan, nou beni ke jodi a nou de retou pou nou kapab prezante w samdi temwanyaj. E kote nou genyen kèk bèl temwanyaj ke w pral tande la a, ki kapab sisite ou menm ki nan yon difikilte, ki nan yon pwoblèm, ou kapab rekonèt se Jezi ki kapab delivre. Paske nan Actes des Apôtres chapit 4 vèsè 12 li di Bondye pa bay non okenn lòt moun sou latè ki kapab delivre nan. Pa gen lòt moun ke Jezi non. Paske li pral di okenn lòt plas pa ka kache, okenn lòt non pa delivre. Moun ki chwazi lòt direksyon, yo soufri peri san remisyon. Jan m te di w la, m sot asiste yon fineray oubyen patisipe, piske m te dirijan nan okazyon sikonstansyèl la. Donk, yon jèn gason de 37 an ki antere. Ebyen, donk, se pa paske mwen menm avè w nou bon pase jèn gason sa. Men se yon gras anplis, se afè mwen menm avè w. Ebyen, li enpòtan chak samdi pou nou prezante w yon samdi temwanyaj pou w kapab konnen sa Bondye ap fè anndan ministè entèsesyon, sa l ap fè atravè jèn gason sa, pastè C. Suckson, kòman l ap aji, kòman l ap travay. Mentenan nou pral envite w koute kèk byeneme e kèk sèvitè oubyen sèvant ki prale temwanye, ki pral esplike an pwòp mo pa yo, ebyen, sa Bondye ye e kòman yo beni atravè ministè dentèsesyon. Donk, n ap envite w kounye a pou nou pral koute yon jèn gason depi Kafou sou komin Tibiwon, e se yon manm anndan ministè dentèsesyon, e li toujou tande nou, e chak fwa li nan zòn nan, li toujou patisipe avèk nou nan kilt dadorasyon a la glwa de Dye. Ann koute sèvitè a kòman li menm li te rejwi piske li beni atravè ministè entèsesyon, atravè live yo, atravè Facebook, YouTube e atravè WhatsApp. Ann tande kòman li beni. Mwen toujou ap swiv ou mwen wap frape mwen wap frape mwen wap frape m toutan ap swiv ou kenbe la pastè pa lage paske travay la anpil fòk gen moun ki pou fè travay la e mwen wap frape trè byen Bondye ap kontinye beni fanmiy ou Bondye ap kontinye pase avèk ou. Mèsi anpil sèvitè, alò nou tande li toujou la lap swiv, li menm esplike nou e dèfwa ke li pa gen posiblite ale nan asanble l, li toujou pran du tan pou li tande ministè entèsesyon pou li jwenn nou sou YouTube plito sou Facebook pou lap swiv live yo ke legliz evanjelik di Bon Bèje Kakas ap òganize. Alò nou remèsye le Seyè, nou di Bondye mèsi paske donk nou pa kenbe travay la pou kont nou, nou mete li live pou ke tout moun kapab swiv, kapab gade, donk pou kapab konnen kòman Bondye ap aji, kòman Bondye ap travay, kòman Bondye ap travay. Mentnan nou pral envite w koute yon byeneme depi Kanada, donk li te an Ayiti, li te vin wè fanmi l, e ke se li ke nou te mande w, nou t ap prezante w, nou te tande rekèt priyè pou ke te kapab fè yon efektye yon bon vwayaj, ebyen Bondye fè gras, li te rantre Ayiti, donk li de retou, ebyen ann tande kòman li kontan e kòman l wè papa l, kòman l vin jwenn papa l, kòman li kontan, kòman l ap remèsye ministè entèsesyon pou jan nou te ede papa l nan lapriyè. Ann tande l ak pwòp mo pa li. Bonjou pastè Céus, kòman w ye? Se sè Mideline. Bon wi, sa fè lontan nou pa pale, m te vle fè w konnen ke mwen rantre, mwen Kanada, mwen rantre maten an e a minwi an, minwi edmi an. Bon, mwen lakay mwen maten an o Kanada, m di Bondye mèsi pou 2 semèn vakans sa m t al fè a. E li te pwoteje mwen, m di mèsi. Byen ke lè m te rive anba a, m te gen kèk ti pwoblèm de malèz. Epi genlè se dlo a, epi bon m wè de pye m te kòmanse anfle. Bon, men tout bagay te pase an byen. E pou lepè, pou lepè a, mezanmi, m sezi, e pastè lepè a anfòm pase ni mwen menm ni ou menm. Lepè a se jènjan lepè a ye, lepè a anfòm pase ni mwen menm ni ou menm. Mwen di Bondye mèsi pou sa, le 31 desanm, lepè a kostime, li temwanye nan sware 31 an. Lepè, tout moun kontan wè lepè a, lepè a pi byen, pi anfòm pase nou, pase ni mwen menm, ni ou menm. Genlè se nou menm ki malad. Pase mwen menm, mwen menm se kabann m prèske pran, li menm mesye a anfòm, mesye a mache, mesye a fè tout sa l bezwen, se li pou ki di w li nan dyaliz. Mesye a pa sanble avèk moun ki nan dyaliz, mesye a li pèdi pwa ki bon pou li akoz de sik, de tansyon an. Men mesye a anfòm pase ni mwen menm, ni tout moun ki te an enkyetid. Mwen di w tout moun ki wè mesye a, se rele y ap rele, y ap di Bondye mèsi, moun ki te nan lapriyè, lèt moun yo wè l, vwa mesye a djanm pase tout moun, mwen di Bondye mèsi pou sa, mèsi pou priyè ou menm avèk ministè entèseksyon, mèsi anpil paske w te toujou ap priye. Te gen lòt moun, lòt kote nan legliz kote l te mache, Okap la, te nan, t ap lapriyè tou, tout moun kontan wè li. Moun aletranje ki wè foto l, tout kontan. E yo di Bondye mèsi pou sa. E m di Bondye mèsi pou travay ke li fè nan papa mwen, mwen ba li glwa, ki fè ke li rantre, travèse yon nouvèl ane. E li gen 70 an. E m di Bondye mèsi. Ke Bondye kontinye kenbe li nan dyaliz la. E sa m ap mande pou ede m priye, se ke si pou l Si pou dyaliz la ka kanpe, se pou l jwenn yon ren, yon moun ki done l on ren. Mwen menm, m pa kapab bay ren, lòt fanmi pa ka bay ren paske nou tout fè tansyon. E mwen mande w ke menm Bondye ki kòmanse a kapab fini, ka fè ke li jwenn yon moun, yon donè de ren, depi jwenn yon moun ki konpatif, ki ka ba l, ki kalifye pou kapab ba l yon ren, depi jwenn ren an, y ap ka fè de tès nesesè pou yo wè si tout bagay anfòm, ni bò kote moun nan, ni bò kote pa l, pou yo kapab fè operasyon, pou yo mete yon lòt ren pou li. E depi ta gen yon lòt ren, li pa bezwen dyaliz la ankò. E m ap di Bondye, ke menm Bondye ki kòmanse a, kapab fè l jwenn yon ren ki kapab match ansanm avè li, ke li kalifye pou li, pou l kapab kanpe dyaliz la. M di bon. Alelouya e sèvant lan di Bondye mèsi pou jan li rive li jwenn papa l, li esplike byen se mwen menm avèg li k malad, men pou jan l wè papa, papa pa malad aprè 70 ans, donk vwa papa trè jèn e ke tout moun kontan wè l e li pran mikwo nan legliz kote l mache Okap, li temwanye e sa vrèman fè kè m kontan. E donk vwayaj sèvant lan te trè byen, n di Bondye mèsi, donk n ap kontinye priye, fwa sa ke li mande pou nou ede l priye piske papa li nan toujou nan dyaliz, donk pou l kanpe dyaliz la fòk li gen yon donè ki kapab ba li yon ren, e sinon donk l ap toujou nan dyaliz la. Alò mwen m kapab di menm Bondye ki kòmanse a, se menm Bondye a k ap fini, donk sa m kwè ladann. E si wè ke Bondye kenbe l jiska prezan vivan, li pa ankò mouri, ebyen donk Bondye gen plan, Bondye gen sipriz, Bondye gen bagay tou nèf li kapab fè pou sèvitè a, a la glwa de Dye. Byeneme frè e sè, men sa Bondye ka fè. Donk temwanyaj sa yo enpòtan, yo bon pou n tande, e donk kòman Bondye ap aji, kòman Bondye ap travay, e kòman Bondye ap travay atravè ministè dentèsesyon. Men sa Bondye ka fè. Mentnan, n ap toujou rete Kanada, nou gen yon lòt sèvant. E sèvant sa li menm, donk m pa kapab di poukisa l ap di Bondye mèsi paske l tèlman genyen koz, li gen rezon, alò ou pral wè ke l chante menm, ou pral wè ke l chante jisteman pou l kapab pwouve kontantman l, pou l kapab esprime l. Nou pral envite w tande l a pwòp zòrèy pa ou, yon fason pou kapab konnen vrèman, ebyen, men Bondye aji pou li, men sa Bondye fè pou li, men kòman Bondye ap travay. Ann tande l avèk swen, kòman l ap chante, kòman l ap temwanye sa Bondye fè pou li. Si m pa ta di Bondye mèsi, konnen m ta engra. Si m pa ta di Bondye mèsi, konnen m ta engra. Konnen m ta engra. Konnen m ta engra. Pou sa Jezi fè pou mwen, konnen m ta engra. Pou sa Jezi fè pou mwen, konnen m ta engra. Konnen m ta engra. Konnen m ta engra. Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Mezanmi, Pastè Seyis, mwen di Bondye mèsi. Mwen di w mèsi, Pastè Seyis, pou èd priyè w. Kote èlmi an te panse mwa desanm nan pou nou ta pot dèy, pou nou ta dlo nan zye. Men Bondye li menm li fè gras. Malgre nou pa bon, nou son pechè, fanmi lan son pechè, nou peche. Se pa nou tout ki konvèti. Men Bondye fè nou gras. Mwen di Bondye mèsi ankò. E m di pastè Seyis mèsi anpil pou èd priyè w. Lè m rele w, m toujou ap di w pastè Seyis, kou wè m gen yon pwoblèm m toujou rele w, ou di sè Igèt ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Mwen la pou sa. Mwen la pou sa, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm sè Igèt mwen la pou sa. Ou pa bezwen di w wont pou w ap rele tout lasent jounen. Pou w ap mande èd priyè, ou toujou di m, Sè Huguette, ou la pou sa. Pastè Séis, mèsi. Mèsi, mèsi. E m konnen Bondye pap pa manke beni w nan travay w ap fè a. M pa gen lò, dyaman, m pa gen anyen pou m ta ba ou, men rekonpans pa w nan men Bondye. M pa bezwen pale pou èd priyè m te mande w yo, ou konnen yo. Plan ènmi an te panse, ènmi an te panse pou ane 2022 a, fen 2022 a, pou nou te kriye, pou nou te fè antèman. Men Bondye te di non. Olye de antèman, se lajwa, se kè kontan. Mwen di Bondye mèsi. Mwen di Bondye mèsi. Bondye fè anpil, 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 anpil bagay pou fanmi mwen. Ki moun mwen ye? Ki moun fanmi mwen ye? Bondye panse avèk nou. Mwen di Bondye mèsi. Mèsi Pastè Séis pou èd priyè w. Frè m ak sè m yo ki gen pou tande temwanyaj sa, nou fè lafwa nou. Fè lafwa nan Bondye. Nou konfye nan Bondye. Si w gen pwoblèm pa w la Bondye poko rezoud li, pa dekouraje. Bondye tande w. Paske li gen dwa gen, paske Bondye gen anpil, nou anpil, pitit Bondye yo anpil. Gen yon moun ki gen dwa t ap priye Bondye, sa fè lontan. Bondye gen dwa ap pase pou l delivre l, aprè sa li menm, se pa bliye l bliye w non, l ap delivre w. Bondye tande priyè tout pitit li yo. Si w wè l poko rive sou ou, pa dekouraje. Pran pasyans, pa dekouraje, epi fè lafwa. Fè lafwa. Wi, fè lafwa. Mwen di Bondye mèsi pou sa l fè e pou sa l kontinye ap fè pou mwen. Pou sa l fè pou mwen e pou sa l gen pou l fè pou mwen. Mwen di Bondye mèsi anpil, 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 anpil. Mwen di Bondye m nan mèsi. 31 desanm, pou nou te viktim ankò. Men Bondye kanpe pou nou. Mwen di Bondye mèsi. Mèsi. Wi, li fè l. Bondye fè l. Wi, li fè l pou mwen, Bondye m nan fè l. Wi, li fè l. Bondye fè l. Wi, li fè l pou mwen, Bondye m nan fè l. Alò, nou tande avèk swen e sèvant lan ki sot temwanye la a. Li pa sèlman pale, men l chante de kantik. Premyèman, li di, si m pa ta di Bondye mèsi, konnen m ta engra, engra. E nan konklizyon an, li di, Bondye fè l. E donk, n ap sonje, dam sa a gen yon neve l ke yo te vann, selon sa yo esplike, bagay la menm rive lajistis, se yon bagay ke n ap di pou di, bagay la menm rive lajistis, e ke tout bagay devwale, dekrete. Men se pou di sanblan l te dwe mouri. Men ministè entèsesyon te kanpe nou lapriyè, ebyen Bondye fè l. Li gen yon frè l toujou ki nan menm sikonstans lan. Nou lapriyè toujou, Bondye fè l pou 31 desanm, ebyen li gen yon ti nyès li toujou ki ta pral pase toujou, Bondye fè l. Alò pou sa nou konte sou dwèt nou, Bondye kraze 3 sèkèy pou li. Sou sa ke nou konnen, sa n pa konnen, donk nou pa kapab di yo. Sètènman, sèvant lan gen rezon pou l di Bondye fè l. E ke li, lè l wè l rele, donk m wè repons pou m ba l. Toujou di l, sè m ou pa bezwen pè, e donk ou mèt toujou rele, ou pa bezwen wont, paske mwen la pou sa. E franchman m ap di w sa, ou pa eseye, ou pa rele, ou pa fè demand priyè, sa se ou menm, se pa mwen, se pa ministè entèsesyon, paske se yon angajman, pou mwen se yon obligasyon. Menm jan lapot Pòl pral di, levanjil est pour moi une obligation, malè à moi si j'annonce pas l'évangile. Mwen menm, mwen la pou lapriyè ak moun ki an difikilte, malè a mwen si m pa lapriyè avè w. Donk, si w pa rele m pou di m sa w gen pou m priye pou ou, sa se pa mwen menm. Donk, mwen disponib e dispoze. M se yon entèsesè. Donk, m abandone tout lòt aktivite pèsonèl mwen, jisteman pou m kapab sèvi ou menm k ap gade m la, ou menm k ap koute m la, nenpòt ki lè, nenpòt ki moman, rele. Rele, fè demand lan, kite yon vòs pou nou, e kite yon tèks pou nou, enben di n men nan ki tray ou ye, men nan ki difikilte ou ye, enben donk m ap priye devan kabann mwen avèk asanble l e al nan tanp lan, kèfwa m monte lamontay avèk doleyans yo, m al devan Bondye. Donk sa vle di ke si w pa rele, ou pa fè demand priyè, sa se ou menm, men ministè entèsesyon se zafè tout moun, li la pou tout moun, si w pa tcheke sèke ou pa bezwen. Donk nou pral konkli avèk sèvant sa. Donk m pa pral di se yon temwanyaj, donk paske li temwanyaj li gen pou l bay li o konplè, paske se yon byeneme ki te la avèk nou, ke nou t ap lapriyè avèk, Bondye fè gras, donk li deja geri, e ke li fè konnen se yon, m ka di se yon èks satanis, e se yonn ki te genyen pakèt rad lwa, te konn bay dyab manje, taboga 3 manchèt koulin, kola, kay dam sa te fè klenklen, pakèt bagay. Ebyen donk li aksepte Jezi, mwen e legliz kote n ap desèvi, nou kraze tout bagay, nou boule tout bagay, nou kenbe l nan lapriyè. Ann tande yon pati nan temwanyaj la. M di w se yon ti kras kote l pwomèt jisteman pou l kouri devan Bondye, pou l pete kou menm jan avèk labèl pòt, ebyen kote l ap tounen vin temwanye e nan mikwo ministè entèsesyon, ebyen nan asanble a kote l vini pou n fime l, pou n kapab pataje avè w. Jisteman, se nou p ap sèlman tande vwa l, men n ap wè l chè e an nòs k ap temwanye sa Bondye ye, sa Bondye fè pou li. Ann tande l avèk swen. Ènmi an, ènmi sa pas m pa mal regle anyen mwen ankò non pastè. Ènmi sa pèdi pouvwa l sou mwen wi. Ènmi sa se yon ènmi k pèdi m wi. Advèsè a pran kou wi pas. Ayy advèsè a pran kou. Yo pèdi m pou lavi. Pa gen anyen k ap fè m vire do bay Bondye non pastè. E m di moun, m di tout moun lakay, tout moun m konnen, m di yo si yo ta wè m fou, m di si nou ta wè m fou m pran kouri, piga n panse se yon moun ki fè m fou non, e pou Bondye m fou, m toujou di yo sa. Kounye a mwen menm lè m ap mache nan lari, yon moun ka wè m ap pale pou kont mwen. M ap pale ak Bondye, m ap pale wi pas. Ay, tankou m gen yon sè k rele sè Magdala la, se youn nan moun ki te toujou ap di m pou m konvèti. Men m toujou, sa w wè m te eksplike w la, m toujou mete l anfas li, m di l, ah, m pa santi m ka konvèti konsa non, sè Magdala. Men ou konnen, m di, ou konn sa k fè m pa ka konvèti a, m toujou eksplike l bagay sa. Ah, kounye a lè m ap pale avè l, m di l sa, m konvèti a, li, lè m vini, m di l m konvèti, l kontan e se youn nan moun ki toujou ansanm avè m, ki fè tout yon jounen ansanm avè m, ni lakay mwen, ni nan estidyo a, l pa janm lage m, e nan menm legliz nou mache. Trè byento, m gen pou m, sa k fè m p ap desann avè l nan mwa davril la, se paske e pou estidyo a, e li menm k ap rete avèk dam k ap travay la pou mwen. Men an mwa dout si Dye ve, m ap desann ansanm avè l anba, n ap desann. N ap desann si Dye ve. E m toujou m di yo depi yo wè m fou, e pa moun ki fè m fou, e pa anyen, e pou Bondye m fou. M di m ap mache nan lari a de men m anlè. Malgre m poko temwanye, fòk e temwanyaj la m ap tann pas. M temwanye wi, m temwanye paske m pale nan legliz, m pale, toujou ap di men sa Bondye fè pou mwen. Men temwanyaj lan se jan w wè a, se kouri a, pou m pete kouri a, se li menm. E li m ap tann. Pou mwen m nan legliz Bon Bèje m ap kouri. Epi pou pastè menm ap filme m. E sa m bezwen pas. Madan pastè dòmi. Alelouya men sa Bondye ka fè donk ou sot tande e kòman e sèvant lan sot pale e si w ka konprann depi o kòmansman pale a jiske l konkli nou wè l gon rir e dam sa li pat janm ka ri li pat janm ka ri paske l te gen yon doulè e se kòmsi l te gon bagay nan vant li se kòmsi e k ap peze l li pat ka manje li pat ka bwè, istwè dam sa te fini, fini, fini. Donk, kan Bondye fè l, e jan ke l di w la, l ap tounen. Mwa davril, si Dye vle, se va anivèsè ministè entèsesyon, ebyen, l ap la, l ap vin pase tout yon semèn avèk ministè entèsesyon, avèk legliz la. E jan mwen di w, ebyen, w ap wè l nan estidyo, donk n ap prezante l, l ap pale, l ap temwanye. E donk, e septanm, si Dye vle, nan dat konvèsyon l lan, l ap gon gwo sèvis d'action de grâce à l'Éternel, jisteman pou l kapab temwanye lajman e tout moun kakas, e tout moun e ki konnèt sèvant sa ki te yon èks satanis, donk ou kapab wè l. E donk, pandan m ap di w sa, e li sot di w, si n ta wè l pete kouri, oubyen l ta fou pou n pa panse se yon foli pou foli, men l se fou l fou pou Jezi. E donk, pandansetan, yè nou te Lamontay pandan ke nou te an jèn, pandan nou gen yon sèvitè, men Bondye t ap itilize. Donk, li pa t vrèman ka sonje non an, men l di gon sèvant tou dènyèman ki te isi a, Bondye deja geri dam sa a, li gen pou l fou. E foli l ap genyen an, se yon tèt pati pou Jezi. Franchman, sèvitè a pa t konnen temwanyaj sa a. Se pou m montre w vrèman vre, sa w wè sèvant lan di a, l ap rive. E apre 12 an de doulè, 12 an difikilte, 12 an eprèv, 12 an ap depanse lajan, e kote dam nan esplike yon kote, en, li depanse anviwon 50 000 dola pou l fè sèlman yon dans. Jisteman pou envite moun vin danse, l pran moun sot jous Latibonit, en, jous Latibonit, wi, vin isit avèk, vin nan dans. Ebyen, sa pa anpeche ke l kontinye malad pi rèd. Men lè l eseye l wè anyen pa mache, ebyen l remèt li totalman a Jezi. Li lage l, e se mwen, Bondye fè gras pou te priye avè l, ebyen nou priye, men ni, men sa Bondye fè, ou sot tande kòman l sot temwanye. Alò, m pa konnen ou menm k ap gade m, k ap tande m la, kapab jou pa w la pako rive. Petèt se pa ankò lè pou w delivre, men pa di la pa gen delivrans. Paske pou m byen di w, menm dam sa a, lè y ap mennen l isi a, majorite fanmi, lòt moun ap di bon, se ka pèdi, piske si se la, se direksyon sa a m pran avè l, pa gen espwa, pa gen lavi. Men, lafwa m te di, aprè nou kòmanse brile bagay yo, m te gen chans pale ak misye, mwen di l gade wè, sèvant la ap geri. E l di m si sa ta fèt vre, se ap yon gwo temwanyaj. M di ebyen Bondye gentan fè l. Malgre dam nan ak gwo soufrans, e m te di gade, li va fè l mal plis. E aprè sa, Bondye ap pase doulè yo. Dezòmè, doulè yo pase. Ou wè l ap ri, pa gen doulè la. Sa se yon moun ki an jwa. Se yon moun ki gen kè kontan. Men sa Bondye ka fè. Byeneme frè e sè, m pa konnen èske ou prè pou temwanye sa Bondye ye, sa ke l fè pou ou menm. Men, se pa jodi a non Bondye ap travay atravè Jezikri. E pa jodi a. Lè m li nan pasaj ki devan m nan, nan Lik, chapitre 4, vèsè 38 a 41, kote nou wè Jezi geri anpil moun malad, pi presizeman, bèlmè Simon te yon lafyèv cho sou li. Donk, pandan l sòti nan sinagòg la, l ale lakay Simon. Bèlmè Simon an te gen yon lafyèv cho sou li. Ebyen, yo mande Jezi pou l fè kichòy pou li. Jezi pa t yon òm de pawòl, men l te osi yon òm daksyon. E sa fè yon kretyen jodi a, ou pa yon kretyen de pawòl, fò w akonpanye pawòl avèk aksyon. E sa fè m vini pou m di w levanjil la, li pa ka preche san aksyon. Li pa ka preche san aksyon. Se si si m te fin priye ak dam nan, m fin kraze bagay pou li, brile bagay pou li, li pa t janm geri, li te ka chite, l di bon, kisa k gen la nan Bondye? E poutan, nou wè kòman Bondye fè l, men kounye a la, ebyen, li prevwa gon foli pou Bondye, pou l fou, en, pou l danse, menm jan David te danse lè l te wè lach Letènèl t ap retounen. Wè, lè w mande Jezi pou l fè kichòy, wè sa l fè? Li panche sou malad la. Li pase lafyèv la yon lòd. La menm, lafyèv la kite l. Li pa t voye l nan famasi, al achte konprime. Li pa t al nan anraje, al chèche fèy pou l te bouyi bay dam nan. Men l te rekòmande lafyèv la. E pou l te di lespri lafyèv, Mwen deklare w sòti sou dam nan. E sa te sifi. Amèn, wi. Sa te sifi pou ke dam nan te libere de fyèv la. Ebyen, lè a rive, byeneme frè e sè. Moman an rive, en, devan soufrans kèk moun, kèk difikilte, menm jan dam sa a sot temwanye l la, e menm dam, lòt dam ki Kanada, e ki t ap pale, e donk kote m te di w li gen neve l, ke yo vann, li gen frè l te an difikilte, e donk, lè l rele, m sèlman pwononse, m di gade, pandan ane sa a, pa gen sèkèy k ap sòti lakay yo. Finalman, sa ke m deklare a, se sa menm Bondye fè. Paske, nan Ak, chapit 16, vèsè 31, li di, Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Men, yon fwa ke sèvant lan nan Bondye, enben, lajan l li o sèvis Bondye, men se pa lapèn pou ke sèkèy ap li sòti, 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 enben, kounye a kote l gen lajan, kounye a la, pou l ap antere moun, pou l ap bay patisipasyon l nan aktivite a. E donk, fò m di w nan patisipasyon batri a, e se premye moun ki bay patisipasyon l. Premye moun ki rele. M te bezwen yon laptop pou ministè a, premye moun ki envesti se li menm. Men, li nòmal pou m deklare sou li. Li nòmal pou m deklare sou li. E sa m deklare a Bondye fè l. Nou wè, Jezi sèlman rekòmande lafyèv la, li pase l yon lòd pou l kite dam nan, li kite l, menm lè a, dam nan leve. E se sa k enpòtan, se li menm ki resevwa. Amèn wi, se li ki resevwa Jezi ak tout moun ki te la yo. Konn sa fè m ri la, m gon jwa nan kè m. Dam ki dènye temwanye m sot esplike w la, aprè 12 an malad sa, avan l ale, li fè yon manje, li fè yon manje espesyal pou mwen ak tout fanmi an. Yon fason pou l montre m ke l geri vre. Hein, li fè yon manje konplè, mwen menm ak tout fanmi an, nou manje ansanm. Amèn. Donk, men sa Bondye ka fè. Donk, lè solèy la fin kouche, yo te mennen plizyè lòt moun malad ba li, ki te gen divès kalite maladi. Alò, Jezi pa t pran rak, Jezi pa t kouri devan maladi yo. Li te kontinye travay. Hein, li met men sou tèt yo tout, li geri yo. Paske li te di, Men sa k ap akonpanye men moun ki kwè yo, yo va depoze men sou tèt moun ki malad, yo va geri. Hein, li di, yo va chase move zespri nan non l. Kot pwisans sa jodi a? M pa konn sa w fè avè l. M pa konn kote w mete l. Men ministè entèsesyon, n ap gade kòman n ka fè pou n akonpli, hein, les œuvres de Jésus-Christ, pou nou kontinye, hein, avèk travay ke Senyè a met sou kont nou. Anpil moun ki te gen move lespri sou yo te sòti e t ap bay rèl, yo t ap rele byen fò, Ou se Pitit Bondye a! Men Jezi pa t kite yo pale, paske tout moun, donk, li pa t vle yo konnen si se Kris la li ye. Byeneme frè e sè, m ap kanpe la avè w, men m ta renmen ou konnen sa, Bondye pa bay non okenn lòt moun sou latè ka delivre. Jezi pa ko janm kouri devan maladi. Kèkfwa se mwen avè w, kèkfwa moun nan, jan n gad moun nan, eta moun nan malad, epi nou refize l, nou di, a, pa gen espwa. Men nou pa eseye Bondye. Gon kote bagay sa tèlman ap sakaje dam nan. Hein, legliz ap lapriyè, men gon kote m di kèt Senyè m pa konprann. M pran l, m al Lamontay avè l, m di Senyè m pa konprann. Si w di m priye ak moun ki malad, w ap geri yo, men w ka, èske maladi pa l la pi grav ke lòt yo? Bondye tande kri m, men dam nan, li geri l. Men sa Bondye ka fè. Dispoze kè w byeneme frè e sè, nou pral lapriyè. Céleste Père en Jésus-Christ, Dieu invisible, immortel, incomparable, le lion de la tribu de Juda, agneau immolé, notre Sauveur en Jésus-Christ. Oh, nan lè sa nou kontan pou nou kapab rantre nan sent prezans ou aprè kèk temwanyaj de la part de kèk byeneme ki sot anplifye lafwa nou, ki sot stimile nou, paske temwanyaj vivan sa yo ankouraje nou, nou menm ki gen yon rekèt devan ou, nou menm ki gen yon objektif devan ou, pou n konnen si w kapab delivre. Paske w deja di se Bondye sèl ki ka delivre tout fado peche n yo sou ou n depoze l, paske se ou menm sèl ki kapab bay delivrans. Men nan lè sa, Pè de glwa, M di w mèsi pou premyè sòti samdi temwanyaj pou ane sa, pou mwa sa. Donk, nou demare avèk de bèl temwanyaj, de temwanyaj ki sisite n jisteman pou nou kapab konfye nan ou, malgre moman difisil, malgre moman nwa. Menm jan te di, lanmè pouse, Bondye kenbe n, Papa nan syèl la ape veye n. Wout lavi kapab difisil, nou kapab vrèman gen pwoblèm, kapab gen obskirite nan vi nou. Menm jan otè a di, fènwa pa la pou lontan, li pa la pou toutan, li gen pou l pase. E n ap deklare nan lè sa a, o non de Jezikri, fènwa, ebyen, ki sou lavi byeneme frè e sè k ap koute m la, e fènwa, donk, ki ap taye banda nan lavi byeneme frè e sè k ap gade m la, ebyen, m ap mande limyè Sentespri kapab jayi. O, van chanjman kapab jayi, donk, nan kè, nan nanm sila yo ki aswafe, dlo lavi a kapab jayi nan lavi yo, o non de Jezikri. Pè de glwa, nou mèsi pou chak byeneme ki sot temwanye la, e sa yo ki sou liy lan, e k ap tann, e gen k ap di, a ki jou pa m nan ap ye? Men gen la, e ki t ap temwanye la, men yo menm tou t ap tande lòt temwanyaj. Se sa li ye. E n konnen, e chak moun, e gen non yo lakay yo, e chak gen yon nimewo devan non yo, e rekèt yo a la, yo nan tiwa lakay yo, e w ap egzekite yo nan lè yo, nan tan yo. Nou konte sou ou, Pè de glwa, nou remèt pèp ayisyen an ba ou, nou remèt, ò, chak grenn ayisyen, tripabò, la ou kote yo ye, ou va beni yo, ou va akonpanye yo, e sa yo ki pa nan travay, ou va ba yo travay, sa yo k ap konnen yon moman difisil nan vi yo, ou va akonpanye yo, o non de Jezikri, sa k pa rezide nan peyi kote yo ye, konn tout bagay, nou mèt peyi Dayiti ba ou, les villes de province, nou mèt chak ayisyen konsekitivman, kant ann Ayiti ou aletranje, nan men ou, o non de Jezikri. E poukwa pa ministè dentèsesyon, ou konn ministè la pase nou, chak manm, chak moun, e ki la pou nou, e ki met tèt avèk nou, k ap travay, k ap ede nou, swa nan minit, swa nan patisipasyon yo, jan yo kapab pou soutni travay la. Ebyen, donk, pandan ane sa, nou mèt yo ba ou, e nou konnen w ap pran swen nou. E nou remèt pwojè yo ba ou, ki an kou, sa ki egzekite deja, sa ki an kou degzekisyon, e m konnen w va met moun, ebyen, jisteman, ki gen kè, ki kapab kontribye, pou kapab ede travay la avanse. Donk, an legliz evanjelik du Bèje Kakasan, la ou kote ministè entèsesyon ap fonksyone, ebyen, nan men ou, e poukwa pa la fanmi, se Sikson la, e ke ministè sa pran nesans, ou va pran swen fanmi an, ou va kouvri nou, va avèk nou, Pè de glwa, ou va akonpanye nou. Mwen, sèvitè ou, kòm etan entèsesè, ou va kenbe nou nan gras ou, pou ke nou pa dekouraje ni dewoute, pou nou kapab kenbe la, kenbe fèm nan prezans ou, menm ke n ta vin gran, pa kite nan gran, men pou nou kapab kontinye travay pou fè avanse lèv ou. Pè, nou va fonn an priyè tout pawòl sa yo, par le mérite de Jésus-Christ, à lui seul soit l'honneur, la gloire, la puissance, dans les siècles des siècles. Amen. Bien-aimés frères et sœurs, chers internautes, amis des ondes, ou menm ki bèl branche ansanm avèk nou lè sa, nou te kontan avèk ou, nou te kontan sèvi ou. Se zanmi ou, pastè, se Wickson. Ou kapab rantre an kontak avèk nou nan nimewo sa yo ke n ap ba ou la, 36 61 28 31. W ap jwenn nou osi nan 39 16 81 89. W ap jwenn nou nan 46 13 02 37. Ou menm ki ta renmen patisipe avèk nou, ki ta renmen ede nou, ban nou kout pous pou nou kapab avanse avèk dosye batri yo, ou kapab depoze l sou nou swa pa Cash App oubyen pa Zelle nan nimewo sa ki n ap ba w la, 786 86 43 76. Ke Bondye nan gras li e amou l kapab beni w.